Alo? Alo, mèsi. Sa k gen la, anfòm? A, monchè, men, e pa fòt mwen, monchè. Non, monchè, ou konnen WhatsApp mwen te espire, men. WhatsApp mwen te espire, men, WhatsApp mwen. WhatsApp, non. Yo di WhatsApp. M gen moun sòt ye konsa. Kouman e pa WhatsApp yo di a? Monchè, men, monchè, kouman e pa WhatsApp yo di a, men? WhatsApp mwen espire, papa. Ou pi sòt. WhatsApp mwen espire. WhatsApp, non. Yo di WhatsApp, men. Hein? A, monchè, te gen, konn yo pale, men. An pale bò serye, poukisa w rele m? Ki bò sa ou menm? Aprè m achte yon bagay pye menn. Yon bèl bagay pye menn. Wè m pral voye, m pral voye, m pral voye l ba ou pou wè. Kote wap pale ti jèn. Ok kòm jou sa ou achte bagay pye sa e orijinal yo ye menm. Orijinal yo ye. Ok pa gen pwoblèm fèm konte paske kote m ye a bay ti jèn kote m ye a ti jèn se epi bagay epi bagay map mete menm epi bèt m bèt m nan orijinal fèt. Fèm konte pou mwen menm. Pou mwen pa ah bon. Pa gen pwoblèm ti kolòn. M pa konn monchè fò se jan w pale papa. Avè whatsapp fwa. Monchè monchè pa gen zanmi toutan e fò mwen bwè grenn paske fò mwen pale tou menn e pa di whatsapp la fò di whatsapp tou menn mwen bwè grenn paske fò mwen pale kolòn. Bèl yon bèl bagay ke m achte monchè. Ou genlè pa kwè menn. Ah ou egri la. M pral voye foto a ba ou talè papa. Men pou ki baz? Pa gen pwoblèm, e ti pran tan ou ye, ou pa ka wè moun achte bagay epi ou fè kè grenn.